Bonsoir, yon grann salitasyon pou ou menm k ap gade videyo sa. Pa bliye, non pa mwen se Português para Todos. Ebyen, nan videyo sa, ou menm ki t ap swiv live avèk nou pandan semèn nan, nou vin prezante w rezime de kisa nou te pale. Ebyen, e pa bliye w ap jwenn tout videyo sa sou kanal YouTube lan nan pwofil e kote w ap gade videyo sa, w ap klike ladann epi l ap mennen w dirèkteman nan YouTube nou. Ebyen, nou te pale premyèman de alfabè pòtigè a. Alfabè pòtigè a li genyen ladann konbyen lèt? Li genyen 26 lèt. Ki diferans ki gen ant alfabè pòtigè a e alfabè fransè a? Ou menm k ap gade live sa a, m panse byen ke w konn alfabè fransè a de A jiska Z. Pa vre? Ebyen, si w konn alfabè fransè a de A jiska Z, e nou prale ansanm pou nou kapab fè diferans ant alfabè pòtigè a avèk alfabè fransè a. Ebyen, piske ou konn alfabè fransè a, m pa bezwen site l. Ebyen, ann al nan alfabè pòtigè a. W ap repete avèk mwen, lèt aprè lèt. M pa pral rapid, m ap ba w ti tan. Ann ale. A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, J, J, K, K, L, L, M, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R. Vou repetir. R, R. Ann repete. R, R. S, S, T, T, U, U, V, V. Vamos lá. V, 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 V. Vamos lá. V, V. W, vamos lá. W, W, W. Vamos lá. W, W. X, X. Y, Y. Y, Y. Zeta, Zeta. Tá? Entan, sa se alfabè pòtigè a nou te wè. Ebyen, ou pa wè gen anpil lèt ki rete menm jan? Ann al pran lèt ki chanje an pòtigè yo e lèt ki pi difisil yo. Nou gen premye lèt ki chanje, se la lettre F. F, F, I. F, F, I. F, F, I. J, J, J. J, J. J, J. L, L, I. L, L, I. M, N, N, N. O, O. P, c'est toujours P. P, c'est toujours P. Q, Q. Q, Q. Q, Q. R, R. Vamos lá. R, R. R, R. S, S. S, S. S, S. U, U, U. U, U. U, U. U, U. W, W. W, W. X, X. X, X. X, X. X, X. X, X. Y, Y, Y. Y, Y. Vamos. Y, Y. Z, Z. Z, Z. Ebyen, al fè pratik sa yo, nou panse byen ke w ap amelyore epi sa ap ede w. Ebyen, nou te wè tou poukisa yo sèvi avèk alfabè, yo sèvi avèk alfabè, premyeman, se pou kapab fòme mo. Ebyen, nan kèlkeswa lang etranjè, ou oblije konn alfabè paske yo itilize l trè souvan lè w rive yon kote ou pale de non w, nan yon biwo, yo mande w èske ou kapab eple non. Ebyen, em português é assim. Pode soletrar seu nome? Pode soletrar seu nome, por favor? Èske ou ka eple non w, silvouplè? Por favor, silvouplè. Soletrar, eple. Soletrar, eple. Soletrar, eple. Ou pode escrever seu nome para mim, por favor? Escrever, la w ap bezwen yon plim, w ap bezwen yon kaye oubyen yon fèy pou w ekri. Men lè yo di w pode soletrar, w ap eple l lèt pa lèt, menm jan lè w konn ap eple an kreyòl, S A sa, sa, ou pral eple l konsa. Ebyen, lè yo di w pode soletrar seu nome, por exemplo, qual o seu nome? Meu nome é português. Meu nome é português. Pode soletrar seu nome, por favor? Meu nome é P. Meu nome é português. W ap di meu nome é português. Por exemplo, meu nome é português. Português é P O R T U G U E S. W ap eple non w konsa. W ap eple non w konsa. Mas não esquece, o português tem um acento que se chama acento circunflexo. Accent circonflexe. Mas como é meu nome, eu falo meu nome como é meu nome, entendeu? Eu não vou falar que se meu nome não tem acento circunflexo, eu não vou falar. Mas se seu nome tiver, tem que falar, entendeu? Então, beleza. Você tem que soletrar seu nome letra por letra. Sa se premyè itilite alfabè a li genyen. Dezyèm itilite alfabè a, se ke alfabè a, yo itilize alfabè pou kapab ekri mo. Sa vle di alfabè a li vrèman enpòtan. Dezyèmman, nou te wè tou, pa egzanp, les chiffres, nou te wè les chiffres de 1 jusqu'à 50. Ou menm k ap gade videyo sa, ebyen w ap tou aprann avèk nou kòman w kapab konte de 1 jiska kapab 100. Vamos lá, vamos lá, gente. Um, un, dois, deux, três, trois, quatro, quatre, cinco, cinq, seis, six, sete, sept, oito, huit, nove, neuf, 10. Vamos lá, 10, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 15, 15, 16, 16, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Ebyen, lè w rive nan 20 pou w rive jiska 29, ou pran 20 an pòtigè plis 1. Ann ale. 21, 22, até ke ou rive nan 30. 30 se 30. De 30, ou fè la menm choz. 30, 30. Vamos lá, 30, 30. Vamos repetir, 30. 40 se 40. Vamos lá, 40, 40. 50 se 50, 50. 60 se 60. Vamos lá, 60. Ann ale, 60. Repete avèk mwen, 60. 70 se 70. Vamos lá, 70, 70. 80, yo di 80, 80. 90, yo di 90. Vamos lá, 90, 90. 100, yo di 100. Vamos lá, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Ebyen, lè w rive nan 200, w ap pran, lè w rive nan 200, w ap pran dois, w ap di 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 700, 800, 800, 900, 900, 1000, 1000. Valeu? Dá pra entender? Nou konprann? Ebyen, se konsa. Nou te wè tou, pandan semèn nan, e yon seri de mo ki vrèman itil, ki se parties du corps. Les parties du corps. Les parties du corps. Ann ale, van mo la. Yeux. Yeux, yo di zye, olhos, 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 meus olhos, os olhos. Ann ale, olhos, je, olhos, je, cabelo, cheve, cabelo, cheve, nariz, nen, nariz, tou nen. Vamos, nariz, tou nen. Bouche, boca, bouche, boca. Zòrèy, orelha. Zòrèy, orelha. Vamos lá. Zòrèy, orelha. Men, mão. Men, mão. Pye, pé. Pye, pé. Vant, ventre, ventre, ventre ou abdômen. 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 Vamos. Abdômen. Vamos. Do, costa. Do, costa. Do, costa. Do, costa. Genou, joelho. Genou, joelho. Genou, joelho. Genou, joelho. Dan, dente. Dan, dente. Dan, dente. Lang, língua. Lang, língua. Lang, língua. Lang, língua. Dwèt, dedo. Dwèt, dedo. Dwèt men, dedo da mão. Dwèt men, dedo da mão. Dwèt pye, dedo de pé. Dwèt pye, dedo de pé. Dedo de pé. Tá bom. Bora seguir para frente. Espere byen ke nou tande. Epi, lòt sa nou te wè tou, pandan menm semèn sa, nou te wè toutswit aprè kesyon sa yo, kòman ou kapab fè yon brèv prezantasyon. Pa egzanp, lè w bezwen di yon moun kòman w rele an pòtigè, oubyen lè w bezwen salye yon moun, kisa w di? Lè w bezwen salye yon moun an pòtigè, ou di, Olá. Vamos lá. Olá, salut. Olá, vamos lá. Olá, ann repete. Olá, olá. Olá, olá. Sou A genyen yon aksan, gen yon aksan fò ki se olá. Vamos lá. Olá. Olá. Vamos. Olá. Olá. Olá se salut. Men pa bliye byen ke yo di salut se an machan. Yo pa di salut lè w wè moun nan ou di salut, ou leve men w ou di sa, salut. Olá siyifi salut. Lè w wè moun nan de lwen, ou di sa, salut, olá. Lè w wè moun nan de pre, ou di bom dia. Si se maten li ye, ou di bom dia. Depi se maten, ou di bom dia. Si aprèmidi, ou di boa tarde. Si aprèmidi, ou di boa tarde. Si se aswè, ou di boa noite. Boa noite, li genyen de sans. Li gen yon sans, bonsoir, apati de 6 è jiska pil lè 11 è 59, ou di boa noite. Boa noite a tou, li gen yon sans bonne nuit. Sans bonne nuit. Ann ale. Boa noite, bonne nuit. Boa noite, bonne nuit. Boa noite, bonsoir. Ebyen, boa noite ki siyifi bonsoir, lè w fèk rankontre a moun nan dans la soirée, ou di l boa noite, boa noite. Lè w prale, ou kapab di moun nan boa noite tou ki siyifi, e li siyifi konsa, li siyifi pase yon bòn nwi. Se kòman ou ta vle di passar uma boa noite, ou que você tenha uma boa noite, ke ou pase yon bòn nwi. Toutswit nou te wè kesyon sa yo. Qual é seu nome? Qual é seu nome? Vamos repetir. Qual é seu nome? Vamos lá. Qual é seu nome? Kòman ou rele? Qual é seu nome? Kòman ou rele? Comment tu t'appelles? Comment vous vous appelez? Qual é seu nome? Repons lan se Meu nome é. Meu nome é. Meu nome é. Mwen se. Je suis. Mwen se. Je suis. Mwen rele. Oubyen, ou kapab di eu sou. Vamos lá. Eu sou. Vamos lá. Eu sou. Eu sou, ki siyifi mwen se, oubyen non pa m se. Eu sou. Vamos repetir. Eu sou. Eu sou. Lòt kesyon, yo kapab mande w, konbyen ane ou genyen? Quantos anos você tem? Quantos anos você tem? Ki laj ou? Konbyen ane ou genyen? Oubyen yo kapab di w, Qual é sua idade? Qual é sua idade? Repons lan se, Eu tenho, eu tenho. Lè yo poze w quantos anos você tem, ou kapab di, Eu tenho. Eu tenho, vamos lá. Eu tenho. Mwen genyen. Eu tenho. Mwen genyen. Epi ou bay laj la. Pa egzanp, si w gen 30 an, eu tenho 30 anos. Si w gen 18 an, eu tenho 18 anos. Si w genyen 25 an, eu tenho 25 anos. Anos se an. Vamos lá. Anos se an. Anos se an. Anos se an. Lèt sa nou te wè pandan semèn nan, se ke yo te kapab mande w kesyon, Qual é sua nacionalidade? Ki nasyonalite w? Qual é sua nacionalidade? Vamos repetir. Qual é sua nacionalidade? Bon la la. Qual é sua nacionalidade? Ki nasyonalite w? Qual é sua nacionalidade? Ki nasyonalite w? Oubyen, De onde você é? De onde você é? Vamos lá. De onde você é? Repete comigo. De onde você é? A palavra é de onde você é. Vamos lá. De onde você é? Ki kote ou sòti? Vamos lá. De onde você é? Lè moun nan poze w kesyon sa lè w se etranje, li sinifi ki nasyonalite w, ki kote w sòti. Men pa egzanp, si w se yon brezilyen, moun nan mande w de onde você é, li vle mande w nan ki eta ou sòti. Pa egzanp, yon brezilyen ka wè yon brezilyen, li mande l de onde ele é. De onde ele é. Ou de onde, lè m di de onde ele é, donk sa se twazyèm pèsòn. Dezyèm pèsòn nan se de onde você é. Ki kote w soti, li sinifi nan ki eta ou soti. Pa egzanp, soti nan São Paulo, w ap di, Eu sou paulino. Mwen se soti São Paulo. Eu sou do estado São Paulo. Eu sou carioca. Moun ki se carioca se moun ki soti nan Rio de Janeiro. Entendeu? Então, a gente tem que conhece essas coisas. Por exemplo, um brasileiro pode perguntar a um outro brasileiro de onde ele é, entendeu? De onde ele é. Beleza, então bola pra frente. Repons lan se eu sou. Eu sou. Lè moun nan mande w qual é sua nacionalidade? Eu sou haitiano. Ann ale. Eu sou haitiano pou gason. Eu sou haitiana pou fi. Eu sou haitiano pou gason. Eu sou haitiana pou fi. Oubyen, ou kapab di, Eu sou do Haiti. Eu sou do Haiti. Ann ale. Eu sou do Haiti. Vamos lá. Eu sou do Haiti. Mwen se Ayisyen, mwen soti Ayiti. Brèf, n ap kontinye. Nou te wè tou vèb sa yo, ki se twa vèb ki trè trè enpòtan an pòtigè, ki vèb sa yo, yo se twa vèb oksilyè. Ebyen, twa vèb sa yo, ki vèb yo ye? Se le vèb ser, estar e le vèb ter. Ser, estar, se de vèb ki sinifi menm bagay an fransè, ki sinifi être. Ann ale. Ser, repete comigo, repete aprè m. Ser, ann repete avè m. Ser, estar, ser, estar. Vèb sa yo, yo sinifi être. Ebyen, an fransè gen yon sèl être, men poukisa an pòtigè gen de être? Bon, se la gramè. Gramè a di nou byen ke yo itilize le vèb estar pou jeneralman yon ka k ap pase, yon bagay k ap pase, pou fè wè yon ide k ap pase, pou dezinye yon choz ki pa pèmanant. N ap rezime l pou w konsa. Depi yon ide li pa pèmanant, yon choz li pa pèmanant, yo itilize pou li le vèb estar. Pa egzanp, eu estou com frio. Eu estou com frio. Mwen santi fre, mwen santi fredi. Ou kapab santi fredi, menm jan tou ou kapab santi chalè. Ekspresyon santi chalè a se eu estou com calor. Eu estou com calor. Ebyen, si m ka gen chalè, m ka gen fredi, ebyen, donk la li pa yon eta pèmanan. Ebyen, nan sans sa yo itilize le vèb estar pou dezinye yon ide k k ap pase. Tout ide w konnen k ap pase yo, yo itilize pou yo le vèb estar. Dezyèm vèb lan ki se vèb ser. Le vèb ser se pou dezinye yon eta pèmanan, yon bagay ki p ap pase. Pa egzanp, eu sou haitiano. Eu sou haitiano. Eu sou haitiano. Eu sou, c'est l'indicatif du verbe ser et première personne du singulier, eu sou. Ann ale, eu sou. Eu sou haitiano si m se gason. Eu sou haitiana si m se fi. Ebyen, eu sou haitiano, sa se le vèb ser. Le vèb ser, li eksprime yon eta oubyen yon ide pèmanan. Si li eksprime yon ide pèmanan, sa sinifi mwen se ayisyen. Ebyen, lè m se ayisyen, sa pa rive demen maten, bon demen maten, epi mwen di mwen se yon lòt nasyon. Non. Mwen se ayisyen, de sang, de cœur, m ap toujou ayisyen. Pou eksprime la nacionalidad, la nationalité, on emploie bien le verbe ser. Pou eksprime, pour parler de la profession aussi, on utilise le verbe ser. Bon ave. Eu sou professor. Eu sou professor. Mwen se pwofesè. Lè w se pwofesè, se yon pwofesyon li ye, se yon tit. Ebyen, tit lan depi w genyen l, ou genyen l nèt. Gen yon ekspresyon ki di, ouvriye vann zouti, li pa bliye metye. Depi w gen metye a nan men w, ou genyen l nèt. Ebyen, c'est la grande différence qui existe entre le verbe estar et le verbe ser. C'est que le verbe estar, yo anplwaye l pou yon ide pasajè, epi le vèb ser pou eksprime yon ide pèmanan. Bref, pou pale osi de leta matrimonyal, sa vle di si moun nan selibatè, si moun nan marye, si moun nan fiyanse, yo itilize le vèb ser, paske eta sa yo, yo pa chanje du jour au lendemain. Nou kontinye. Ebyen, ann ale wè konjigezon de vèb sa yo o prezan de lendikatif kòm nou te wè l nan semèn nan. Ebyen, le vèb estar o prezan de lendikatif avèk pwonon pèsonèl sa yo. Ebyen, tou aprann sa avèk mwen. Pran kaye w, pran plim ou. Lè pwonon pèsonèl sijè ki devan vèb yo an pòtigè, se eu. Ann ale. Eu. Eu, ki se mwen. Eu, mwen, oubyen je pou moun k ap pale fransè yo. Eu, mwen, je. Li sinifi tou, pa egzanp, lè w ap di eu, depi se vèb ou wè, lè w ap konjige vèb lan, ou pa ka pa mete eu devan l. Li pa obligatwa paske an pòtigè, lè w jwenn vèb lan, depi vèb la ap konjige, depi w ap wè l, se vre gen de tan, gen de tan oubyen nan fraz lan, w ap wè egzakteman ki pwonon pèsonèl ki devan l, èske se eu, você, ele ou ela, a gente, nós, ou vocês, eles ou elas. W ap gentan wè l parapò avèk modifikasyon vèb la. Ebyen, ann al wè avèk mwen lè pwonon pèsonèl jan nou kòmanse l la. Nou genyen eu ki sinifi je, nou genyen você ki sinifi tu, nou genyen egzakteman ele pou gason ki sinifi il, nou genyen ela pou fanm ki sinifi elle, nou genyen a gente ki se pwonon net ki sinifi on an franse, nou genyen egzakteman nós, nós, gen tan y ap pwononse l kòm nòs, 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 nòs. Pa egzanp, nan eta, pa egzanp, kòm Rio de Janeiro, tout S yo pwononse yon ti jan kòm chi, y ap di w nòch, tá bon? Nòs, nòs, é nòs. Sa vle di, yo pwononse l lejèman kòm chi. Men, nan anpil lòt eta, S lan, se kòm S. Pa egzanp, nós, se nou. Nós, se nou. Vocês, se vous. Isi, se vous, vous. Vocês, vous. Eles, ki se ils, pliryèl. Ann ale, ils, pliryèl. Elas, ki se elles, pliryèl. Elles, pliryèl. Ebyen, si w fin konn pwonon pèsonèl yo, ebyen, n al konjige le vèb estar. Pran ti kaye w, ekri oubyen pwononse, retounen videyo a, pwononse. Ann ale. Eu estou, je suis. Eu estou, je suis. Eu estou, je suis. Você está, tu es. Você está, tu es. Você está, tu es oubyen ou, ou. An kreyòl, bon, je sais pas. Ann ale. Você está, ann ale. Você está, tu es. Ele está, il est. Ela está, elle est. A gente está, on est. A gente está, on est. Nós estamos, nous sommes. Vocês estão, vous êtes. Eles estão, ils sont. Elas são, ils sont. Repete yo, aprè w ap tounen mete videyo a nan bout li te ye a. Nou te wè tou pour le verbe ser. Se menm pwonon pèsonèl yo, yo pa chanje, kèlkeswa vèb w ap konjige, se menm je, tu, il, elle, on, nous, vous, ils, elles. Se menm pwonon yo. Ebyen, e ann al wè, pour le verbe ser, le présent de l'indicatif du verbe ser. Lè m ap di mwen se, lè m ap di mwen se, m ap di eu sou. Lè m ap di mwen se, eu sou. Lè m ap di ou se, m ap di você é. Ou se, ki se você é. Sa vle di ou se, você é. Lè m ap di li se, m ap di il est. M ap di il est. Lè m ap di li se pou se fanm, se yon fanm li ye, m ap di ela é. Ann ale. Ela é. Ela é. Ela é. Ela é. Lè m ap di, lè m ap itilize pwonon net ki se on, m ap di a gente é. A gente é. A gente é. A gente é. Lè m ap itilize nous sommes, m ap di nós somos. Nós somos. Ann ale. Nós somos. Lè m ap di vous êtes, m ap di vocês são. Vocês são. Lè w ap di egzakteman ils sont, w ap di eles são. Vamos, eles são. Lè w ap di elle est, w ap di elas são. Ebyen, nou te wè de vèb sa yo ki se être an fransè, ebyen an pòtigè, de vèb sa yo se ser e estar, yo tradui yon sèl vèb an fransè, men an pòtigè, yo pa itilize nan menm sans, yo pa itilize menm kote. Ebyen, nou te wè le verbe avoir. Vèb avoir se genyen. Ebyen, piske w konn pwonon pèsonèl yo, ann ale egzakteman konjige le verbe avoir. Le verbe avoir se eu tenho. Vamos lá. Eu tenho. Eu tenho. Eu tenho. Você tem. Você tem. Vamos lá. Você tem. Você tem. Ele tem. Ela tem. A gente tem. Ann ale. A gente tem. Lè w rive nan ele, lè w rive nan ele, lè w rive nan ele, ela, a gente, an pòtigè, se menm bagay la ou di. Pa egzanp, ann ale, nan vèb avoir, se tem, nè? Depi w di você, ou di tem. Ebyen, ele, w ap di tem tou. W ap di ela, w ap di tem tou. W ap di tem tou. W ap di a gente, w ap di tem tou. Se menm jan ou te pwononse vèb lan. Lè w rive nan twazyèm pèsòn du singulier, w ap pwononse vèb lan menm jan. Konsa tou, lè w rive nan twazyèm pèsòn du pluriel, apati de dezyèm pèsòn du pluriel de yon vèb an pòtigè, jeneralman, se konsa w ap di l nan twazyèm pèsòn nan. Pa egzanp, você tem, se dezyèm pèsòn du singulier, enben pou twazyèm pèsòn nan, se la menm choz. Ele tem, ela tem, a gente tem. Então, ele tem, ela tem, a gente tem, nós temos. Vamos, nós temos, nous avons. Nós temos, nous avons. Vocês têm, vocês têm. Diferans ki gen ant vocês têm, se ke e a, li genyen aksan sirkonflèks sou tèt li. Vocês têm, se sa ki fè diferans ant tem singulier avèk têm pluriel an pòtigè. Ann ale. Vocês têm, vocês têm. Eles têm, elas têm. Byen, nou espere byen ke w ap aprann kontni sa yo tikal pa tikal, etap pa etap. E nou wè li enpòtan pou nou te pote rezime sa pou ou. Ebyen, kisa nou te wè ankò pandan semèn nan? Pandan semèn nan, toutswit aprè, nou te wè seri de kesyon sa yo. Pa egzanp, nou te wè lè w bezwen mande yon moun ki kote li dwe ale, an pòtigè ou di, Aonde você vai? Aonde você vai? Aonde você vai? Lè w bezwen mande moun nan ki kote l soti, ou di moun nan De onde você vem? Vamos, de onde você vem? Ki kote w soti? De onde você vem? De onde você vem? Lè w bezwen mande moun nan kote li, kote li, kote w, ou di Cadê você? Cadê você? Oubyen ou di Você está aonde? Vamos! Você está aonde? Você está aonde? Kote w? Você está aonde? Oubyen Cadê você? Cadê você? Lè w di cadê você, moun nan ap reponn Eu estou aqui. Eu estou aqui. Men mwen la. Oubyen Estou vindo. M ap vini. Estou vindo. Estou vindo. Lè yon moun frape nan pòt ou, nan pòt kay ou, premye kesyon w di, premye sa w di l, ou di l, quem é? Vamos lá, quem é? Vamos lá, quem é? Vamos lá, quem é? Ki siyifi kiyès? Moun nan ap reponn, eu sou. Moun nan ap bay non l, eu sou. Eu sou. Eu sou. Tá. Ebyen, nou te wè toutswit, pou poze kesyon an pòtigè, gen yon seri de modalite, menm jan fransè, gen kan, gen ou, gen kòman, gen kan, gen ou, gen kòman, gen ki, gen ki, gen kwa. Ebyen, ann al wè sa yo an pòtigè. Kan, nou konnen depi yo pale de kan, n ap wè dat. Pa egzanp, quando, an pòtigè se quando. Quando, ki se kilè. Ann ale, quando. Quando. Ann ale, quando. Repete avèk mwen, quando, ki siyifi kilè. Quando, ki siyifi kilè. Quando, kilè. Ebyen, lè w di quando, ebyen, pou di, pou reponn moun nan, fòk ou ba li yon dat. Ebyen, toutswit aprè, ebyen, fò, pou konn dat lan, fò w konnen mwa, fò w konnen semèn, fò w konn ane. Ebyen, ann wè san pèdi tan, kòman yo di semèn nan an pòtigè. Semèn nan an pòtigè, yo kòmanse nan segunda-feira, ki se lendi. Ann ale. Segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, domingo. Repete de novo. Vamos repetir. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Sa se kòman yo di semèn nan an pòtigè. Semèn nan ou konnen li kòmanse de lendi pou rive dimanch. Bon, la, ou konnen. Mwen menm pa bezwen repete fransè a pou ou. Ebyen, mwa yo, kòman yo di mwa yo? Nou konnen genyen 12 mwa nan yon ane. Ane yo di ano. Ane, ano. Repete, ane, ano. Ebyen, les 12 mois dans une année, en portugais, c'est comme ça. Janeiro, vamos lá. Janeiro, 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 janvier. Fevereiro, fevereiro, fevereiro. Ouais. Fe, ve, rei, ro. Vamos lá. Fe, ve, rei, ro. Ann ale. Fevereiro, fevereiro, ki se février. Março, março, ki siyifi mars. Março, ki siyifi mars. Abril, abril, ki siyifi avril. Abril, avril. Maio, mai. Maio, maio, mai. Junho, juin. Junho, juin. Junho, juin. Julho, juillet. Julho, juillet. Julho, juillet. Agosto, août. Agosto, août. Setembro, septembre. Setembro, septembre. Outubro, octobre. Outubro, octobre. Outubro, octobre. Novembro, novembro, novembre. Novembro, novembre. Dezembro, décembre. Dezembro, décembre. Eh bien, ce sont les 12 mois en portugais. M espere byen ke ou pral pratike l e w ap konnen l. Ebyen, lè w ap pati avèk yon moun, moun di w, vamos sair. Moun nan di w, vamos sair. A pergunta é quando? Vamos sair, ki siyifi ann pati. Vamos sair. Ann pati, ann sòti. E w ap di moun nan, quando? Quando? Quando, ki se kilè? Moun nan ap di w, amanhã. Amanhã, nou konnen amanhã se demen. Amanhã, demain. Amanhã, demain. Amanhã, demain. Amanhã, oubyen moun nan di w quando, ou di domingo. Quando, domingo. Domingo se dimanch. Quando, ki se kan, domingo, dimanch. Oubyen, quando em março. Quando em março. Mars, se, nou konnen março, se mars. Ebyen, se enpòtan pou konnen les jours de la semaine, pou konnen les mois dans une année. Konsa tou, nou te wè advèb de tan sa yo. Pa egzanp, nou genyen hoje, hoje ki se aujourd'hui, amanhã, demain, anteontem, avant-hier, ontem, hier, depois de amanhã, après-demain. Depois de amanhã, après-demain, amanhã, demain, hoje, aujourd'hui, ontem, hier, anteontem, avant-hier. W ap aprann sa yo etap pa etap. Nou te wè tou aonde e onde. Gon diferans nan pòtigè ki se aonde ou onde. Aonde se lè w vle di moun nan ki kote, ki kote lè w bezwen ale ki kote. Ale ki kote. Onde ki sinifi venir ki kote. Ou soti ki kote. Ou soti ki kote. Pa egzanp, de onde você vem? De onde você vem? Ou pa ka di aonde você vem. Ou kapab di aonde você vai. Èske w aprann? Ou pa ka di de onde você vai. W ap di de onde você vem. Avèk le vèb, avèk de onde, w ap itilize jeneralman vil, ki se venir. Pa egzanp, an franse, yo pa di d'où aller, yo di où aller. Yo di où aller. Yo di d'où venir. Ebyen, an pòtigè, yo pa di aonde vil. Yo di onde, aonde il, aonde il, de onde vil. D'où aller, non, où aller, d'où venir. Où aller, d'où venir. Aonde você vai? Vai, c'est ici, c'est le verbe aller, vai. À la deuxième personne et du singulier. Você vai. Aonde você vai? De onde você vem? Le verbe vil, vil, aqui em português, você vem, c'est deuxième personne du singulier du verbe vil, venir. Ann ale, vil, venir. Ou tande? Yo di aonde você vai? De onde você vem? Lè moun nan ap sòti, ou di l ki kote l prale. Lè moun nan ap rantre, ou di ki kote l soti. Ebyen, an franse, se d'où venir. De onde você vem? Ebyen, de onde você vem sa tou, li tradui tou kòmsi nasyonalite. Ou pa ka di moun nan, aonde você vem? Errado. Aonde você vem? Errado. Nunca você vai ouvir uma palavra dessa. Ou p ap janm tande yon blan ap pale pòtigè konsa pou l di w, aonde você vem? Se você já tinha falado uma coisa dessa, então pega uma caneta, passa e um traço em cima. Esquece, a gente não fala mais, a gente não fala essas coisas em português. Você tem que aprender o português certo, então você tá no lugar certo, beleza? Então, bora continuar. E nou te wè tou yon seri de bagay yo itilize dans la cuisine. Kisa nou te wè? Nou te wè jeneralman chodyè. Chodyè se panela. Panela. Gon diferans ant chodyè e paswa. Paswa se peneira. Chodyè se panela. Vamos lá. Paswa, peneira. Peneira. Chodyè, panela. Bwa se madeira. Vamos lá. Madeira. Madeira. Chabon se carvão. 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 Lwil se óleo. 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 Ze se ovos. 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 Piman se pimenta. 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 Nou genyen vè ki se xícara. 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 Nou genyen veso ki se pratos. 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 Nou gen kiyè ki se colher. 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 Nou genyen fouchèt ki se garfo. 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 Nou genyen kouto ki se faca. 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 Vamos lá. Faca. Faca. Ebyen, jeneralman, se sa yo itilize yo dans la cuisine. Nou te wè tou pou frijidè ki se geladeira. Geladeira oubyen frigideira. Geladeira oubyen frigideira. Isso se diz em português também. Tem gente que vai falar, oh, Que susto, né? A gente fala também em português frigideira. Nou te wè tou mesa, mesa, ki se tab, cadeira, ki se chèz, cadeira, ki se chèz, cadeira, ki se chèz. Vamos repetir: cadeira, chèz, cadeira, chèz. Pano, ki siyifi pano napon. Pano napon. Pano napon. Napkin ki se guardanapo. Ann ale, guardanapo. Repete comigo. Guardanapo. Napkin, sa lè w ap manje, ou siye bouch ou avè l la. Yo rele l guardanapo. Então, teve outras palavras também que a gente viu que são muito, muito importantes. Então, bora ver quem são essas palavras. An fransè oubyen an kreyòl, ou toujou tande y ap pale de yon kalte de mo ki tèmine pa sion. Ebyen, jeneralman an pòtigè, mo sa yo tèmine pa são. Ann ale, são. Repete comigo, são. Ann ale, são. Èske ou konn kèk mo ki tèmine pa são? Ah, ou konn anpil paske ou konn pale kreyòl, pou vrè di. Ou konn pale fransè. Bon. Ebyen, pou sela, n ap enimere pou ou kèk mo ki tèmine pa sion an fransè oubyen an kreyòl. Ann ale an kreyòl. Enfòmasyon. Enfòmasyon an kreyòl, an fransè, enfòmasyon. An pòtigè, yo di konsa, informação. Informação. Uma informação. Distraksyon, distraksyon, oubyen ann pran mo sa, ann pran mo sa. Divizyon, divisão. Adisyon, adição. Adisyon, adição. Adisyon, adisyon, adição. Miltiplikasyon, yo di multiplicação. Sèlman ou chanje u a an ou, epi syon an an san. Multiplicação. Ebyen, pandan nou nan tchi a, an pòtigè, tout kote ou wè TE, TI, yo pwononse l kòm tchi. Aprende comigo, tchi. Pa egzanp, nan te amo, se TE epi AMO. Te amo. Te amo ki siyifi mwen renmen w. Te amo. Espanyòl la di w te amo. Ebyen, pòtigè, kèlkeswa kote ou wè TE, li pwononse kòm tchi. Pa egzanp, dans le mot abacaxi. Abacaxi ki se avoka, zaboka an kreyòl, yo di l abakatchi. Li tèmine pa TE, se abakatchi. Se diferans ki gen ant abakatchi e abakachi. Abakachi tèmine pa e egzakteman chis epi i, li gen aksan sou tèt i a, anben yo di abakachi. Gen diferans ant abakachi e abakatchi. Abakachi se anana, abakatchi se avoka. Aprenda comigo, tá bom? Então, règ sa a pou le mot qui se termine en sion, w ap pran tout mo ki tèmine an sion yo menm, w ap eseye chèche, epi an pòtigè, w ap fè rechèch pou wè kòman yo tèmine. Jeneralman, yo tèmine an são. Pa egzanp, informação, informação, jurisdição, sustração, divisão, multiplicação, todas essas palavras a gente acaba vendo que essas palavras terminam em são em português. Ebyen, w wè kòman w gentan konn 1000 mo. Ebyen, poutèt sa, sa w ap fè? W ap adisyone chanèl lan, w ap enskri nan chanèl lan, epi w ap sovgade videyo sa, w ap pataje videyo sa bay zanmi, epi w ap like videyo sa paske nou pran du tan pou nou vin pote videyo sa pou ou. Sa vle di tout kontni ke nou te fè pandan semèn, nou vin rezime l pou ou nan lè w ap gade videyo sa. Sa vle di ou menm ki pa t la, ou gen aksè pou w kapab gade videyo sa kèlkeswa kote ou ye. Kisa nou te wè ankò? Ebyen, tout mo sa yo, jeneralman an pòtigè, mo sa yo, yo se sont des mots féminins. Depi mo a tèmine pa são, li se sont des mots féminins. Men gen eksepsyon. Pa egzanp, nou jwenn yon eksepsyon ki se coração. Coração, yo di meu coração, meu coração oubyen o coração, ki siyifi cœur. Cœur, se o coração, o coração, le cœur. Apre sa, prèske tout lòt mo yo, yo tèmine jeneralman, ki tèmine jeneralman an são, yo se mo feminen. Menm jan an fransè, mo ki tèmine an sion yo, yo se sont des mots féminins, men genyen eksepsyon nan règ la. Pa egzanp, nou gen caution, bastion, hymnation, donk se sont des mots masculins, or yo tèmine an sion. Vous voyez? Apprenez avec moi. Ebyen, de ce fait, vous allez vous inscrire et vous allez vous inscrire dans la chaîne que vous regardez cette vidéo. Vous allez partager cette vidéo, vous allez laisser votre j'aime dans cette vidéo et comme ça, vous allez aussi commenter dans cette vidéo. Donc, nous n'allons pas rester ici, nous allons continuer parce que nous avons vu d'autres choses durant la semaine. Qu'est-ce que nous avons vu de plus? Ebyen, ann al wè egzakteman kisa nou te wè an plis pandan semèn sa. Pandan semèn sa, nou te wè o final kòman yo pale de futur simple. Futur simple. Le futur simple. Le futur simple, c'est quoi? Le futur simple, kòmsi se yon bagay ki pral fèt. Il y a le futur simple, il y a le futur antérieur. Ebyen, le futur simple, se yon bagay ki pral fèt. Ebyen, an pòtigè, jeneralman, la, il y a deux formules. Il y a deux formules. La première formule, c'est que aprè enfinitif, vèb ki tèm vèb lan, surtout les verbes en AR, pa egzanp, nou pran les verbes en AR, ou adisyone fòmil sa. Ei ki se EI, A, A, ou pran A, aksan egi, ou pran A, aksan egi pou dezyèm pèsòn, epi ou pran, kisa ou pran? E, ou pran emos, ou pran emos, epi ou pran ão, ou pran ão, ou ajoute ão ki se A tilde, sa w wè sou tèt A, an pòtigè yo rele l tilde. A tilde. A tilde. Ebyen, pa egzanp, ann ale, pou le vèb estar, m bay fòmil la deja, ebyen se eu estarei, você estará, ele estará, ela estará, a gente estará, nós estaremos, vocês estarão. Ebyen, kèlkeswa vèb ki tèmine an AR, an pòtigè, ki se, lè w bezwen fiti senp li, ebyen, premye fòmil lan di w, w ap adisyone sa w wè nou sot di w la non. Donk, pa egzanp, w ap adisyone mo sa yo, tèminezon an a lenfinitif, avèk enfinitif vèb lan, w adisyone l, epi w ap jwenn jeneralman fiti senp. Pa egzanp, kèlkeswa vèb ki tèmine an AR, pa egzanp, le vèb andar ki se mache, caminhar ki se mache tou, jogar ki se jwe, ki siyifi jwe, li siyifi jwe, epi li siyifi jogar, siyifi jwe, an kreyòl, li siyifi jete oubyen voye, ebyen, jete oubyen voye. Epi nou genyen le vèb dançar ki se danse, nou genyen tou le vèb falar ki se parler, estar ki se être, nous avons le verbe deitar ki se chita, aswa. Nou genyen osi le vèb cozinhar ki se cuisiner. Donk, tout vèb sa yo, ce sont des verbes ki tèmine an AR an pòtigè. Men pou jwenn fiti senp yo, trè fasil, sèlman ou adisyone ei, a, emos, epi ão. Pa egzanp, cozinhar. Eu cozinharei, você cozinhará, ele cozinhará, nós cozinharemos, vocês cozinharão. Vocês cozinharão. Donk, w a wè prensip lan, ebyen, pou kèlkeswa vèb ki tèmine an AR, pou jwenn fiti l, se konsa. Ebyen, la deuxième formule, nou konnen an fransè, aller plus yon vèb a lenfinitif, li siyifi futur. Pa egzanp, je vais aller, je vais au marché. Pa egzanp, je vais au marché. Je vais au marché, sa vle di, la mwen genyen, mwen prale kibò, mwen pral nan mache. Oubyen, je vais marcher. Je vais marcher. Je vais marcher. Marcher ici, c'est un verbe. Marcher, c'est un verbe. C'est le verbe marcher. Ebyen, lè w di je vais marcher, ou di ou pral mache, sa se le futur. Ebyen, dezyèm règ lan di w, ou pran le futur, ou pran lendikatif prezan oubyen ou pran le vèb aller nan tan w ap konjige l lan, plis dezyèm vèb lan, ebyen, l ap ba ou futur. Ebyen, lè se fiti senp ou bezwen, w ap pran endikatif prezan, jeneralman endikatif prezan du verbe aller, epi plis vèb an kesyon. Pa egzanp, cuisiner, je vais cuisiner, manger, je vais manger, dormir, je vais dormir. Ebyen, an pòtigè, c'est ainsi la même chose, cette règle existe aussi. Ebyen, an pòtigè ki se ir mais o infinitivo. Pa egzanp, w ap pran ir epi plis enfinitif de vèb w ap pale a. Pa egzanp, vèb aller ki se eu vou, você vai, ele vai, ela vai, a gente vai, nós vamos, eles vão, elas vão, vocês vão. Ebyen, an pòtigè, lè w bezwen fiti senp de yon vèb, pa egzanp, vèb d'action, surtout les verbes d'action. Pa egzanp, sa w fè, ou pran le vèb aller, pa egzanp, eu vou dançar, mwen pral danse. Eu vou comer, je vais manger. Eu vou falar, mwen pral pale. Depi w wè mwen pral, sa vle di se futur. Ebyen, il en est de même an pòtigè, ou di eu vou, se Eu vou se futur. Eu vou, epi ou mete sa w pral fè a, li se futur. Ebyen, aprann de fòmil sa yo. Ebyen, se te yon reyèl plezi. Semèn nan te rete la. Semèn nan te rete la, nou panse byen, la semèn pwochèn, nan menm moman sa, n ap gen yon videyo konsa sou paj oubyen sou kanal kote w ap gade videyo sa. Ebyen, de ce fait, nou mande w pa ezite like videyo sa. Ou menm ki poko enskri nan kanal la, enskri nan kanal la, nou pote pou ou yon videyo ki trè trè konplèt. Epi nou pa bliye ou menm ki ta renmen swiv nou sou TikTok, donk n ap kite lyen TikTok nan videyo sa, oubyen n ap kite non kòman nou rele nan TikTok, donk ou parèt nan TikTok, w ap jwenn nou lè n ap fè live lan, kou a nou ansenye l diran tout la semèn, nou fè des sacrifices très très durs pou ke sa kapab avanse, pou ke nou kapab ede la majorite moun ki vle avanse dans la langue portugaise au Brésil. Ou menm kèlkeswa kote yo ka Ayiti, ou kapab aprann pale egzakteman, e pa sèlman konn mo non, ou kapab konn mo ou pa konn pale. Donk, n ap ba w mo, n ap ba w règ, epi w ap ouvè bouch ou, w ap pale menm jan avèk tout moun pale. Ebyen, se te yon reyèl plezi. Ou menm ki Brezil il y a longtemps de cela, ou menm ki konn pale pòtigè, tant mieux. Ou menm ki poko konn pale ankò, c'est mieux. Men, nou mande w silvouplè, like videyo sa, pataje kontni sa pou yon moun ou konnen k ap nan nesesite l, epi envite plus d'autres personnes à suivre nou, kòmante anba videyo yo, kite like, epi n ap tounen pou yon lòt rezime semèn k ap vini. Merci, c'était ton ami Português para Todos. Kite yon like nan videyo a, kite yon j'aime, epi n ap tounen pou yon nouvèl videyo sou chanèl la. Merci, à la prochaine. Ciao, ciao.